Frè m ak sè m yo, mwen salye nou. Nou ta vle pataje yon vèsè avè w aswè a, ki se nan Matye chapitre 24, le vèsè 13 a 14. Mentnan pawòl Bondye di, Men moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba, se li ki va delivre. Fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl peyi kote Bondye wa a toupatou sou latè, pou tout moun ka tande mesaj la, se lè sa a atò lafen an va rive. Mes chers amis, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou menm ki pral tande mesaj sa a, mwen konseye w pran Jezi nan lavi w, paske nan dènye tan sa yo k ap vini la, pawòl Bondye pral chè. Pawòl Bondye pral chè, e kounye a pawòl Bondye pou gremesi, s on okazyon espesyal pou nou kapab, ebyen, kontanple, nou fokis sou la parole de Dieu. Paske nan dènye tan sa yo, jan nou wè mond lan prale a, jan nou wè lemond prale, paske lemond s on pla men li ye kounya, fò ke nou mete nou a dispozisyon pou Leseyè jwenn kè nou, viv avèk lanmou Bondye nan kè nou. Paske nan dènye tan sa yo, tout bon jou yo pase deja, se move jou yo ki rete. Paske levanjil konnen yon moman nan dènye tan sa yo, nou wè moun pa vle ini ankò. Nou wè e gen anpil kote se divizyon. Men ou menm ki gen lapawòl Bondye nan men ou, ki konprann lapawòl, ki gen konnen kisa Bondye ye nan lavi ou, mwen di ou kenbe fèm nan pawòl Bondye. E ou menm ki te premye pèdi premye amou ou, menm jan legliz Efèz te pèdi premye amou yo, mwen di ou tounen vin jwenn Jezikri mentnan, paske Jezikri se sèl li ki bay asirans, paske Jezi se chemen, se lavi, se laverite. Mentnan pèsòn pa ka al jwenn Papa a san l pa pase pa Jezikri. Mentnan mwen vle di ou aswè a, ou menm ki ponkò asèpte Kris nan lavi ou, Ebyen fè sa le pli vit posib paske moman kap vini yo la pap dou menm. E m vle di w sa aswè a, si w pèsevere jiska lafen, ou kenbe fèm dan la pawòl, malgre eprèv, malgre difikilte, malgre tout sa w ka rankontre sou wout ou, mentnan, ebyen se ou kap genyen batay la o dènye jou. E batay sa se dènye batay kap genyen, depi Kris vini ou rate randevou sa, ou pa ale ansanm avèk Kris, ebyen bagay yo pral difisil pou ou. E se konya, se depi konya pou kòmanse prepare lavi ou jodia menm pou lè Kris retounen pi kapab twouve w prè, paske nan Efezyen chapitre 5 le vèsè 27 di, Jezikri bezwen pou legliz la parèt nan tout bèl pouvwa nan glwa li, ebyen san okenn tach, san okenn defo, san okenn mank, ebyen li bezwen pou legliz la parèt nan tout bèl pouvwa li. Mentnan, ou menm ki poko asèpte Kris mentnan, ebyen, fè maksimòm efò pou kapab asèpte Kris nan lavi w. Paske, pi devan, bagay yo pral difisil anpil. Paske nan Lik chapitre 21, kote Labib ap pale, nou wè. Ebyen, nan dènye tan yo, pral gen anpil grangou, pral genyen pral genyen anpil tranbleman de tè, pral genyen yon nasyon pral leve kont yon lòt nasyon. Mentnan, ebyen nou wè tout bagay sa yo ap pase devan je nou, nou wè imoralite, nou wè apostazi a, jan ke, ebyen, lè Bondye te di, ebyen, Noye bati yon lach, ebyen, tout bagay ki t ap pase nan ansyen tan sa yo, nan moun ki te trè wo ki t ap viv sou latè yo, bagay sa yo ap pase sou latè jodi a. Mentnan, se sa ki fè ou menm ki pral tande mesaj sa a, nou konseye w pran Jezi nan lavi w le pli vit posib. Pa gen sòti de la. Ebyen mentnan, si ke ou menm ou pa asèpte Kris, ebyen bagay yo pral di pou ou. E m vle di w jodi a, la parole de Dieu pral chè nan dènye jou yo. Pa rete anpil tan ankò. La parole de Dieu pral chè. Mentnan, ou menm ki gen chans k ap tande pawòl sa a gratis, ebyen resevwa l nan lavi w. Pataje l ba yon lòt zanmi w pou l kapab tande pawòl la. Paske nan Matye chapitre 24 vèsè 13, 14 di, se moun ki kenbe fèm jiska lafen, se yo k ap sove. E mentnan, Levanjil di wayòm lan pral vin preche sou tout latè, se apre sa lafen an ap vini. Mentnan, levanjil la nou jwenn kounye a la, nou jwenn pou gremesi a, se yon levanjil de la gras. Levanjil de la gras sa a, ou tande levanjil la ki di w, tounen vin jwenn Bondye, si w mete konfyans ou nan Jezikri, mentnan, Jezikri ap ba w pouvwa pou tounen pitit Bondye. Ebyen, si w kwè, ou mete konfyans ou, ebyen, ou obeyi a la parole de Dieu, ebyen, w ap sove. Sa se levanjil de la gras. Mentnan, ou menm k ap tande mesaj sa a, fè tout mwayen efò pou sove. Paske depi w tande pawòl la, w asèpte l, ou kwè nan Jezikri, ebyen w ap sove. Obeyi a la pawòl, ebyen pratike la pawòl, ebyen mache selon la pawòl, fè sa la pawòl mande w fè, paske nan Jak chapitre premye le vèsè 21, 22, li di, fè sa la pawòl Bondye mande nou fè. Si w fè sa lapawòl Bondye mande nou fè, mentnan, lè sa a, ou menm se yon moun k ap mache dwat devan Bondye. Mentnan, lè sa a, w ap garanti lavi ki p ap janm fini an. Aswè a, mwen konseye w, moun ki pèsevere, ebyen, ki pèsevere, ebyen, ki sipòte eprèv li ak pasyans, moun sa se li k ap jwenn benediksyon nan men Bondye. Ke gras Bondye beni w, gras Bondye kouvri w.